Bonjou tout moun, Pierre Anguilé de la Vérité. Bondye beni ou. Mwen salye ou trè fò o non de Jezi. Li menm ki Wa dè wa, Senyè dè senyè. Li merite tout lavi nou. Li merite adorasyon depi maten rive lanwit. E li menm ki te fè tout bon zèv li, li vini sot nan syèl la pou l dakò mouri sou lakwa pou nou menm, pou nou kapab jistifye, pou li kapab retire peche nou yo e resevwa l, epi li te remèt nou jistis, sanktifikasyon, prezans li. Li te remèt nou tout wayòm Bondye a nan plas peche nou yo. Ala yon bon Sovè! Nou adore l maten an e nou beni non Jezi. M priye Sentespri a kapab nan mitan nou pou li kapab ede nou youn vin pi pre l epi youn vin pi pre lòt. Objektif devosyon sa yo toujou pou nou bati yon lespri inifye nan tout manm lekòl Pierre Angulaire de la Vérité. Nou vle fè yon sèl avèk Bondye epi avèk youn lòt. Nou ka sonje lòt ti etid nou deja fè ki soti nan vizyon ministè jeneral. Vizyon ankò, li di nou pou nou grandi kominote k ap gen Kris nan mitan an, pou nou anseye lidè jenerasyonèl, epi kiltive ekonomi nan Gwo Cheval Ayiti. Nou te pale de kominote, jan Bondye vle nou fè yon sèl. Nou pale de Kris nan mitan, nou bezwen pote lakwa nou, mouri pou tèt pa nou, epi fè yon vi pou Senyè a. Nou pale de anseye, sa soti nan Matye 28, vèsè 20, ki di nou, montre yo pou yo obsève tout sa mwen te ba nou lòd fè. Montre yo pou yo obsève tout sa mwen te ba nou lòd fè. Se Jezi ki di sa pou disip li yo apre li fè tout travay, apre li te resisite soti nan lanmò. Epi li di yo, kontinye anseye, anseye tout moun. Anseye pitit yo, anseye tout sitwayen. Kòmanse nan vil pa ou epi ale nan tout lemonn. Ansèyman, se trè enpòtan e se youn nan gwo rezon nou te bati lekòl la. E pa sèlman anseye nenpòt jan, nenpòt moun, men anseye lidè jenerasyonèl. Kòman yon moun devni yon lidè jenerasyonèl? Nou pran vèsè nan Filipyen chapit 2 vèsè 3 a 4. Mete nan tèt nou lòt yo pi bon pase nou. Si nou ka viv dapre prensip sa, pou nou ka vrèman kwè lòt moun yo pi bon pase nou menm, nou devni yon lidè jenerasyonèl. Pa egzanp, nou ap panse plis pou fiti timoun yo nan lekòl la, nou ap panse plis pou yo menm avèk fiti yo, pase n ap panse pou tèt pa nou. Se sa k fè yon lidè jenerasyonèl. Kounye a pou semèn sa a, n ap pale plis sou kiltive ekonomi. Jodi a, n ap pale de kiltivasyon. M panse nou menm, nou se pwofesyonèl nan kiltivasyon. Se alantou nou menm nan Gwo Cheval. Nou genyen jaden, nou konprann simen, rekòlte. Se sa ki rele kiltive, lè nou simen yon bagay, epi nou rekòlte. Nou konnen prensip sa yo trè byen. Si ou mete yon grenn mayi nan tè, ou p ap retounen nan yon mwa, epi ou jwenn yon plant joumou. Li pa posib. Si ou simen semans chou, ou p ap retounen nan yon semèn epi ou wè plant pwa. Li pa posib. Men sa ou simen, se sa ou ap rekòlte. E Jezi sèvi avèk prensip sa yo, verite sa yo anpil nan jan li te anseye nou. Epi nou jwenn nan Galat chapit 6, vèsè 7 a 8, pa twonpe tèt nou, moun pa ka pase Bondye nan betiz. Sa yon moun simen, se sa li va rekòlte. Moun ki simen sa ki fè kò l plezi, li gen pou l rekòlte lanmò. Sa toujou nan Galat chapit 6, vèsè 7 a 8. Moun ki simen sa ki fè kò l plezi, li gen pou l rekòlte lanmò. Men, moun ki simen sa ki fè Lespri Bondye a plezi, Lespri a va fè l rekòlte lavi ki p ap janm fini an. Sa vle di, ki kalite, ki tip de kiltivatè ou vle ye? Èske w ap fè semans pou fè kò ou plezi? Oubyen èske w ap fè semans pou fè Lespri Bondye a plezi? Mwen menm, e m panse avèk tout moun ki la, nou vle fè semans ki fè Lespri Bondye a plezi. Lè nou fè l plezi, l ap ba nou yon rekòlt ki se lavi ki p ap janm fini an. Gade prensip sa yo, li enpòtan anpil paske nou menm, imen yo, nou fèt nan imaj Bondye. Nou pa sèlman sèvi ak goud e dola nan lavi nou pou tranzaksyon, pou achte, pou vann. Men nou gen lespri anndan nou paske nou fèt nan imaj Bondye. E lajan ki itil nou an, an reyalite, se karaktè ak motivasyon nan kè nou. Ok, sonje, Bondye toujou jije kisa? Li pa sèlman jije zèv nou fè, tout sa nou fè, men li jije nou dapre sa k anndan kè nou. Ok, lè nou fè bon zèv pou adore Bondye nan lanmou, li jije karaktè kè nou bon e li beni nou ak lajwa e lapè. Sa vle di nou fè semans lanmou pou Bondye, nou ka pataje yon bon pawòl avèk yon zanmi. Jezi ban nou anpil bon egzanp. Menm si nou pote yon tas dlo pou yon moun, lè sa a, Jezi pwomès nou, nou p ap pèdi rekonpans la. Nou p ap pèdi yon rekòlt nan wayòm nan pou sa. Nenpòt sa nou fè, si se sèvi timoun yo manje, oubyen ede mari ou, ede madanm ou, pataje yon bon pawòl pou ankouraje moun, nenpòt sa ou fè nan lanmou pou Bondye, li pral jije kè sa, l ap jije l bon, epi nou pral rekòlte yon benediksyon wayòm Bondye. Sa, li kapab lajwa, li ka lapè, li ka plis, li gen plis enpòtans pase lajan. Paske souvan moun yo sèvi ak lajan pou yo achte lapè, pou yo achte lajwa. Ou ka panse si moun gen yon gwo biznis, yo bati gwo kay, yo bati yon gwo mi sou tout tè yo gen, epi yo di, ah, kounya, m rete nan lapè. M te achte avèk lajan lapè m. Kounya, m ka voye achte nenpòt manje m bezwen, m ka achte aparèy pou m fè wifi, pou m gade televizyon. Kounya, m plen lajwa, m vle achte tout sa. Men, se pa vre. Yo ka renmen ti plezi sa a pou yon ti tan, men lespri yo ap rete nan fènwa toujou. Se sèlman Bondye ki ban nou lapè, se sèlman Bondye ki ban nou lajwa. E kòman nou jwenn li? Nou jwenn li pa rapò de ki tip de semans nou simen. Nou ka simen lanmou e lapè e bon sèvis pou lòt moun. Nou ka ede lòt moun lè nou gen tan. Nou ofri yo on kòb oubyen on tan, epi Bondye ap fè nou jwenn on rekòlt, lapè, lajwa, jistis, pwoteksyon, tout pwomès Bondye yo retounen nan lavi nou. Men si nou fè bon zèv, tankou fè ofrann pou moun ki nan bezwen, tankou nou tande yon moun gen yon bezwen, e kounya nou al chache kòb, nou remèt li. Men nan kè nou, n ap panse, paske m te fè bon zèv sa, moun sa ap vin dwe mwen yon bagay lòt ane. Lòt ane, m ap vin kote l, E m ap sonje l. Èske ou sonje lè m te vin ede ou nan sitiyasyon ou te ye? Kounye a, si ou fè l konsa, avèk move karaktè, avèk move motivasyon anndan ou, Bondye ap jije sa mal, epi ou p ap jwenn benediksyon syèl la. Se konsa nou vle konprann wayòm Bondye a, e se konsa li mache, menm jan nou achte bagay avèk lajan, men kòm sitwayen wayòm nan, kòm imen, paske nou fèt nan imaj Bondye, nou genyen lajan ki se karaktè avèk motivasyon ki nan kè nou. Se avèk bagay konsa wayòm Bondye a fèt. On dènye vèsè m ap pataje pou jodi a ki soti nan Pwovèb chapit 18 vèsè 21. Sa ou di ka lavi pou ou, li ka lanmò pou ou. Sa ou chwazi, sa ou ap jwenn. Se verite Bondye a e nou dwe fè meditasyon sou li pou nou ka simen sa ki bon e pou nou pa simen sa ki pa bon. Ok, Bondye beni ou, pase yon bon jounen avèk Jezi.